Le Floridien Magazine se yon randevou chak semèn sou chanèl YouTube jounal Le Floridien pou enfòme w sou tout aktyalite nan kominote ayisyen Florid la. Se yon bilten enfòmasyon pou w konnen tout sa k ap pase nan zafè politik, kilti, spò, edikasyon ak sosyete. Le Floridien Magazine se enfòmasyon nan bon ti mamit, san fòs kote pou w rete konekte ak kominote ayisyen Florid la. Medam e mesye, bonjou, bonswa, depandaman a lè w ap swiv nou. Non mwen se Dessalines Ferdinand, se toujou yon plezi pou mwen sou plato sa pou m kapab enfòme nou, pou m kapab prezante nou magazin enfòmasyon jounal Le Floridien. Pou moun k ap swiv nou pou la premyè fwa, m ap raple nou ke chanèl sa se chanèl ofisyèl jounal Le Floridien, yon jounal jeneralis ki la k ap enfòme kominote ayisyèn nan depi lane 2001. Donk, mwen la pou m prezante nou magazin enfòmasyon abityèl nou. Men tou dabò, avan mwen kòmanse avèk enfòmasyon yo, lese m pran yon ti tan pou mwen kapab eskize mwen oprè de fidèl odyans, moun ki te, anfèt, moun ki anbake deja nan fanmi an, fanmi chanèl YouTube Le Floridien, moun k ap chache enfòme yo de sa k ap pase nan eta Florid, avèk yon fokis tanzantan sou kominote ayisyèn nan. Evidaman, kòm nou konnen, toutes les activités sont au point mort au niveau de la communauté haïtienne à cause de pandemi covid 19 la. Men de tout fason, nou retounen pou nou kapab enfòme w, men nou retounen avèk yon nouvo fòma. Rezon k fè nou te pran ti poz la, se paske nou te gen d'autres activités personnelles nou t ap regle, e sitou nou fè fas a yon pwoblèm de ressources humaines, yon manque de ressources humaines. Moun ki konnen domèn nan byen, li konnen kisa l pran sur le plan journalistique pou fè sa yo rele cueillette d'information, pou trete enfòmasyon yo, e sitou pou prezante enfòmasyon. Men le gros lot du travail, se le côté technique, à savoir, ebyen, pou fè montaj videyo tou e tou, sitou si w bezwen, ebyen, prezante yon magazin d'information de qualité. Donk sa mande anpil ressources humaines, sa mande anpil travay. Alò, nou retounen, nou retounen avèk yon nouvo fòma e nou vle garanti w ke apati de semèn sa a, nou vle ba w garanti ke n ap enfòme w omwen 2 fwa pa semèn, men de fason redwit, piske nou retounen avèk yon fòma redwi, men nou vle prezante w l'essentiel de l'actualité nan eta Florida. N ap jis pran yon ti poz, n ap retounen toutalè avèk enfòmasyon yo, medam e mesye. If you want guaranteed big results in a short amount of time and your business is targeting Haitian consumers, you need to advertise with Le Floridien. La Floridienne is South Florida's most read Haitian newspaper with the largest circulation in Miami-Dade, Broward, and Palm Beach counties. La Floridienne is an independently owned free Haitian newspaper established in 2001 that comes out the 1st and 15th of every month. Keep up to date with the latest community news, political news, entertainment, sports, and social events in the Haitian community. Learn more at lefloridien.com. That's LEFLORIDIEN.com. Or call 305-610-7481. 305-610-7481. Vwala, nou retounen, medam e mesye, pou nou kapab prezante w enfòmasyon semèn sa a. M ap raple w ke w sou chanèl ofisyèl YouTube Journal Le Floridien e ke non mwen se Dessalines Ferdinand, mwen la pou m prezante w enfòmasyon yo. Enfòmasyon yo, n ap kòmanse avèk politik pou nou di w ke kandida pati demokrat la, asavwa mesye Joe Biden, li an difikilte nan zafè vot lakay ispanik yo. Sa se sa yon sondaj yo reyalize resaman demontre. Selon sondaj la, ki reyalize pa NBC News, ki pibliye jou ki te madi 8 septanm lan, done yo montre ke Prezidan Trump ap mennen sou Joe Biden lakay votè ispanik yo nan Florida. Sondaj la bay 50 pousan pou Donald Trump, alò ke Joe Biden rekòlte 46 pousan de vot, daprè sondaj sa a, lakay ispanik yo. Menm sondaj la demontre ke Prezidan Donald Trump ak Biden yo koud a koud, 48 pousan yo chak, nan entansyon de vot eta a an jeneral, sètadi ke tout moun yo panse k pral vote an jeneral, yo panse ke yo chak gen 48 pousan. Sondaj sa a te reyalize pa telefòn, kote yo te entèvyouwe o aza yon total de 766 moun potansyèlman ki pral vote, sètadi ke moun yo panse ki pral vote, ki gen entansyon de vot, sòti nan dat dimanch 31 out rive jiska 6 septanm. Sondaj la gen yon maj derè, daprè sa moun yo di, de 0,45 pousan. Yon lòt sondaj ki reyalize pa Bendixen and Amedi International lakay votè ispanik yo, fwa sa a se lan konte Miami-Dade, kòm nou konnen se pi laj konte ki genyen nan eta Florid. Enben sondaj sa a demontre tou ke Prezidan Donald Trump li devanse lejèman, enben, Joe Biden nan zafè vot lakay ispanik yo. Avèk 29 vòt elektoral, n ap di w ke eta Florid se pi gwo nan sa yo rele swing state la. Sètadi ke yon eta ki pa gen bò, tanto l ka vote demokrat, tanto l ka vote repibliken. Donk, eta Laflorid, sa rive trè souvan, moun ki genyen eta Laflorid la, trè souvan, moun sa a, ebyen, se li ki genyen eleksyon an. De menm ke sa te rive an 2016, kote aktyèl prezidan ameriken Donald Trump, ebyen, li te genyen kandida demokrat la, ki se te Hillary Clinton an 2016. E n ap raple w ke prezidan Barack Obama, ni an 2008, ni an 2012, li te genyen eta Laflorid, e kòm nou konnen, li te genyen eleksyon an. N ap raple ke selon done yo, men done yo montre ke 20 pousan nan moun ki pral vote ane sa a nan eleksyon sa a, ebyen, moun sa yo se ispanik yo ye. Donk nou kab konprann ke, ebyen, ispanik yo kòmanse vrèman gen yon gwo fòs antan ke minorite nan zafè eleksyon nan peyi Etazini. Lòt enfòmasyon nou gen pou ou nan Florid, n ap di w ke gouvènman eta Florid la, ebyen, li pran yon desizyon la pou li otorize bar yo pou yo relouvri apati de lendi k ap vini la, lendi 14 septanm, 0 è 1 minit, sètadi ke dimanch swa si w pran lari depi minwi 1 minit, si w jwenn yon bar, ebyen, bar yo ap otorize pou yo vann, pou yo sèvi alkowòl a kliyan yo, yon bagay ke yo te sispann depi anviwon 2 mwa edmi akoz de pandemi kovid 19 la ki t ap vale teren nan eta Florid. Kòm nou konnen, eta Laflorid se sa yo rele episant maladi kovid 19 la, donk se pa de ravaj maladi sa ap fè. Enfòmasyon sa a se Halsey Bess-Eales ki se sekretè depatman biznis ak reglemantasyon pwofesyonèl nan leta Laflorid ki te anonse li jedi swa sou kont Twitter li. N ap raple pou n di w ke ba yo pral kapab rekòmanse opere sèlman a 50 pousan kapasite yo, men se pou moun toujou kontinye respekte sa yo rele distansyasyon le plis ke posib. Sepandan, nou kapab di ke se pa tout gouvènman lokal yo ki sanble apiye mezi sa a. N ap pale, pa egzanp, de majistra konte Miami-Dade la, Carlos Gimenez, pandan yon konferans de près vityèl ke li te bay jou ki te mèkredi 9 septanm lan. Ebyen, li fè konnen, pou li menm, gen anpil chans pou yo pa relouvri ni bar, ni klèb nan konte Miami-Dade toutotan, tande byen, medam e mesye, pa gen yon vaksen kont kowonaviris ki disponib. Lòt nouvèl, yon nouvèl ki tris, men malerezman, nouvèl se nouvèl, se enfòmasyon n ap bay, fò nou ba w enfòmasyon sa a. N ap pale w de yon pastè nan Orlando ki tiye madanm li ak plizyè bal. Se yon bagay ki enkwayab, men se vrè. Sylvester Ofori se non pastè a, ki se pastè Floodgates of Heaven Ministries nan vil Orlando, ki gen 35 an, ebyen li tiye madanm li, Barbara Tommy, 27 an, jou ki te madi 8 septanm lan vè 9 è nan maten. Pastè demon sa a, si nou kapab rele li konsa, ebyen li komèt zak malonèt sa a nan parking lot bank kote madanm li t ap travay la. Daprè detektif yo, koup la te nan pwosesis pou yo divòse, paske yo gen 4 mwa ke yo te toujou nan diskisyon. Daprè lyetnan Frank Crisari nan fòs polis Orlando, pastè sa a ki rele tèt li pwofèt e moun k ap swiv li yo tou, yo sou rezo sosyo yo, disip yo nou kapab di, yo rele pastè a pwofèt tou. Madan pastè a, Barbara Tommy, se te yon anplwaye Navy Federal Credit Union. Ebyen, jou madi maten sa a, pastè a te al kanpe tann madanm nan nan parking lot travay la. E apèn madanm nan desann machin li, pastè a benyen madanm nan ak katouch, kote li te mouri sou plas. Ebyen, pastè a te pran machin li pa laswit, ebyen, li jete li. Men lapolis nan Orlando pa t pran tan pou yo te ale arete pastè a lakay li nan yon apatman ke li t ap viv. Selon, ebyen, fòs polis yo, pòtpawòl polis lan, ebyen, yo di pastè a pa t fè rezistans, okenn rezistans, lè detektiv yo te debake lakay li pou yo te arete l. Selon achiv nan tribinal nan Orlando, ebyen, yo montre ke fo pwofèt sa a, pastè a, ebyen, yo te arete li an 2016, apre yon diskisyon ke li te gen ak madanm li. Nan moman n ap pale la a, ebyen, pastè a dèyè bawo paske yo pa t bay bèl pou pastè a, sètadi ke pou yo te lage pastè a sou kosyon. Donk, misye ap tann nan prizon, ebyen, pou l al jwenn jistis li, pou l al devan yon jij, pou yo ka jije l e pou yo ba l pèn li merite poutèt li krible madanm li a bal, yon jèn fanm de 27 an. Malerezman, sa a, se yon pastè ki komèt yon zak konsa. Donk, w a konprann, lè w wè yon pastè ap preche, pou w pa pran l pou Bondye, donk pastè a osi kriminèl ke nenpòt moun k ap viv nan lemonn, nenpòt moun ki abitye al nan bal, nenpòt moun ki abitye fè bagay monden. Kounye a nou pral pale w de yon avoka byen koni nan Sid Florid la ki jwenn lanmò li anba bal pitit gason li ansanm a mennaj li, Robert Fenstershead. Se non avoka sa a ki te trè koni nan rejyon Sid Florid la ki mouri anba bal pitit gason li. Ebyen, pitit gason sa a ki gen pwoblèm mantal, pwoblèm moun tèt pa dwat, daprè sa envestigatè yo fè konnen, tiye papa li ak tout mennaj papa a ki t ap viv nan kay la vè 9 è nan maten jou ki te madi 9 septanm lan. Sa pase nan yon kominote kote moun zafè bon abite nan vil Hollywood, nan konte Broward. Pitit gason sa a rete tou bònman, li mete katouch sou papa li, li vide katouch sou mennaj papa a ki t ap viv nan kay la tou depi plizyè ane a papa a. Aprè sa, li rale revolvè a, li tire tèt li tou. Scott Mager, ki pale nan non fanmi moun afè bon sa a, konfime nouvèl la. Li presize pou di ke pitit gason avoka byen koni sa a t ap fè fas ak yon pwoblèm adiksyon pou zafè dwòg, e sa te vin koz ke tèt li pa t fin bon. Nan yon nòt pou laprès kabinè avoka mete deyò, pòtpawòl fanmi rich sa a deklare pou l di Michael, ki se non pitit gason tèt pa dwèt sa a, pèdi batay la jodi a. Li tire papa li, Robert Fenstershead, ak yon mennaj papa a genyen ke li t ap viv ak li depi plizyè ane, ki rele Hong Pen, avan li tire tèt pa li. Fòk nou presize, medam e mesye, ke si papa ak pitit la mouri sou plas, ebyen, mennaj papa a, ke yo te gentan transpòte lopital, pa mouri. Li kontinye ap resevwa swen ke ka li nesesite. Selon dènye nouvèl yo, ebyen, li kòmanse ap rekipere li e yo di, doktè di ke li gen chans pou l ta rejwenn sante li. N ap raple ke Robert Fentershead se youn nan gwo avoka nan Sid Florid la ki konn jere zafè ka aksidan machin, aksidan travay avèk glise tonbe. Selon sit entènèt kabinè li a, ebyen, depi lè Florida Bar te akòde mesye sa pèmi pou l pwofese kòm avoka nan lane 1980, kabinè li t ap dirije a okipe, tande byen medam e mesye, anviwon 30 mil ka. E moun ki abitye nan sid Florid la, ki konn gade televizyon souvan, te kapab konn wè avoka sa n ap gade sou skrin nan, ebyen, lè li ap fè reklam pou fim davoka li pou zafè glise tonbe, ka aksidan, ak tout lòt kalite ka. Se byen malere, se konsa sa pase, medam e mesye, se enfòmasyon sa. Yon moun ki rich, yon nèg konsa, 30 mil ka, e misye gen anpil lajan, ebyen, pitit li, tèt la pa byen, misye ap fimen dwòg, ebyen, misye leve madi maten, misye tire ni papa, ni mennaj papa, epi l tire tèt li. N ap kontinye avèk enfòmasyon yo pou nou pale w de kovid 19, de edikasyon, pwofesè lekòl, pou nou di w ke gen 3 douzèn pwofesè ki kite djòb fè lekòl nan eta Florid. Ebyen, 36 pwofesè sa yo, yo abandone djòb la pandan pandemi kovid 19 la, se enfòmasyon sa ki revele. Pwofesè sa yo ki se pou laplipa fanm ki aje, ki kòmanse granmoun, ebyen yo di sa pa vo lapèn pou y al riske vi yo, pou yo retounen nan sal de klas. Donk, de ce fait, yo deside kite djòb la. Nouvèl yo fè konnen nan moman sa la a, nan kantite pwofesè lekòl ki ta sipoze nan klas, nonb lan redwi de 200. Donk, nou kapab konprann ke eta Laflorid koumanse gen rate pwofesè. Tribinal Siprèm Eta Laflorid mande gouvènè eta a pou li chwazi yon lòt jij. Sa pa t gen lontan, nou sonje medam e mesye, nou te bay nouvèl sa a ki te fè onè a tout imigran ki soti nan Karayib la, k ap viv Etazini, lè gouvènè eta a, Ron DeSantis, te chwazi yon fanm nwa ki gen orijin li nan peyi Jamayik kòm moun ki pou vini syeje nan Kou Siprèm nan Eta Laflorid. Ebyen, m ap di w ke bagay yo gate nan men jij Reneta Francis, ki jiska resamman t ap syeje nan konte Palm Beach. Semèn sa a, Lakou Siprèm Eta Florid anile nominasyon jij karibeyèn sa a, anfèt, dorijin karibeyèn, sou baz ke jij Reneta Francis, selon konstitisyon Eta Laflorid, pa t kalifye pou sèvi nan pozisyon elve sa a, paske li pa t ko gen 10 an depi li te vin manm bawo Eta Laflorid e ke gouvènè a te nome l nan pòs la. Jij Francis te nome nan mwa me ki sot pase la a, nan dat sa a, li pa t ko satisfè sa yo rele 10 ane egzijans se ke yon moun ta sipoze genyen avan pou te ka vin nome nan Kou Siprèm Eta Laflorid. Di ke se jouk nan dat 24 septanm lan la a ke jij lan ap gen 10 an depi ke yo te aksepte li kòm manm bawo a. Nominasyon jij Reneta Francis te konteste pa yon depite nan palman Florid la, yon lòt avokat, yon state representative, men se yon demokrat li ye, Geraldine Thompson, ki se, kòm mwen di nou, yon gwo avoka nwa trè koni nan eta Laflorid. Gouvènè DeSantis ki t ap bay yon konferans de près sou dosye a, Li deklare ke aksyon an jistis ke depite fanm nwa sa a pran kont nominasyon jij Reneta Francis li te fè a, ki ta sipoze fè listwa pou li vini premye Karibeyen Ameriken k ap syeje nan pi gwo tribinal eta Florid la, baze sou zafè patizan. Gouvènè a kontinye pou l di ke se menm jij sa a ki te toujou ap mande li lè li tan pou yo mete yon moun nwa nan Kou Siprèm eta a. Vwala ke se menm li menm ki mennen gouvènman nan jistis lefèt ke li nome premye fanm nwa ou ankò premye moun nwa nan pòs elve sa a. Antouka, politik ou pa, lalwa se lalwa. Evidaman, si se Ayiti, medam e mesye, nèg yo t ap enstale jij lan gwo ponyètman. Men, malerezman, gouvènè repibliken an, Ron DeSantis, pa gen chwa. Li pral oblije nome yon lòt moun nan pozisyon an. Nou pa konnen si l ap kapab renome jij Francis apati de 24 septanm, k ap fè 10 an depi ke yo te asepte l nan bawo a. Men, n ap di ke se yon bèl istwa ki ta pral kreye. Premye fanm dorijin karibeyèn ki ta pral sèvi nan Kou Siprèm Eta Laflorid. Lòt enfòmasyon, medam e mesye, pou nou kontinye, n ap di w ke gouvènman Florid la kòmanse peye 300 dola pwogram yo rele Lost Wages, sa n ta vle di an kreyòl salè pèdi, ak moun ki nan chomaj. Daprè yon anons ki sòti nan biwo gouvènè eta Florid la, Ron DeSantis toujou, moun k ap viv nan Florida ki kalifye pou benefis adisyonèl 300 dola sa a chak semèn nan kad pwogram gouvènman federal sa a, ebyen yo kòmanse resevwa lajan sa a. Daprè nòt de près sa a, nenpòt moun ki kalifye pou pwogram sa a nan moman an pral otomatikman resevwa 3 semèn benefis yo, 300 dola pa semèn, pou yon montan total de 900 dola. Benefis adisyonèl sa yo ap kouvri semèn ki kòmanse premye out, 8 out a 15 out, 3 semèn ki fè swit a 31 jiyè, kòm nou konnen, kote Kongrè, ebyen, te kanpe bay moun benefis 600 dola ke yo te resevwa pou zafè pandemi kovid 19 la. Daprè nòt la, se pou sèlman 3 semèn ke gouvènman federal la, eta Laflorid la apwouve pou l bay. Donk, gen moun ki panse ke y ap kontinye bay 300 dola sa a. De menm ke gen obsèvatè ki di tou, ebyen, yo panse ke lajan ap gentan epwize e petèt se sèlman 3 semèn sa sèlman y ap peye. Donk, yon moun si w resevwa 900 dola la, pa fè fò pou w pa kouri depanse lajan an mal. Yo di ke kèlkeswa moun ki te abitye resevwa 275 dola lan men Leta Laflorid, jiska 100 dola lan men Eta Laflorid, enben moun sa a l ap benefisye 300 dola adisyonèl sa a nan pwogram federal Lost Wages ke se Prezidan Donald Trump resaman ki te otorize pou yo te bay moun lajan sa a, moun ki p ap travay. Vwala, medam e mesye, se la n ap mete fen avèk edisyon nouvèl sa a, e kòm mwen te di nou, n ap prezante yon fòma redwi, men sesi 2 fwa pa semèn, pou n kapab prezante w lesansyèl de laktyalite, e n ap fè tout sa n kapab pou nou jwenn enfòmasyon nou panse k ap enterese w, pou w kapab konnen sa k ap pase nan eta Florid la, e sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Pou n tèmine nan kominote ayisyèn nan, n ap vini sou dosye a pou ou, n ap raple w ke, ebyen, resaman, gon gwoup, plizyè figi koni nan kominote ayisyèn nan ki mete sou pye yon kowalisyon ou ankò òganizasyon ki rele Haitian for Biden. Sa vle di ke bi kowalisyon sa a, ebyen, se wè si yo ta motive Haitian American pou yo vote. Men vote sitou, vote demokrat. Donk, n ap retounen sou dosye sa a, e kote n ap eseye wè si n a rankontre youn nan pèsonalite k ap dirije òganizasyon sa a ki resaman mete sou pye, Haitian for Biden. Vwala, non m se Dessalines Ferdinand. On plezi pou m te prezante nou enfòmasyon yo. Randevou pwochènman sou chanèl YouTube Journal Le Floridien. Sa ki enpòtan, pa bliye abòne a chanèl la e sitou pa bliye, ebyen, klike sou ti kloch sa, sa rele kloch de notifikasyon. Yon fason a chak fwa nou prezante yon nouvèl edisyon denfòmasyon, yon nouvo magazin denfòmasyon pou kapab, ebyen, notifye a tan, jis pou pa rate okenn de nos éditions. Le Floridien Magazine, se yon randevou chak semèn sou chanèl YouTube Jounal Le Floridien pou enfòme w sou tout aktyalite nan kominote ayisyen Florid la. Se yon bilten enfòmasyon pou w konnen tout sa k ap pase nan zafè politik, kilti, spò, edikasyon ak sosyete. Le Floridien Magazine se enfòmasyon nan bon ti mamit, san fòs kote pou w rete konekte ak kominote ayisyen Florid.